Bonswa, Val, kanpay Macron, e nou menm? Nou la, nou la. Ok, dakò, nou konnen di, nou konnen di. Gary Bernard ale Marco e Scoop FM, nan moman pale w la, mwen nan machin lapolis. Yo arete m la, m prale nan pakè. Alò, komisè gouvènman debake an pèsòn avèk 4, avèk 5 machin lourdement armé, avèk dèzòm lourdement armé. Misye di m li entèpele m e ke m gen kesyon m al reponn nan pakè. Nan moman pandan m ap desann nan la, misye di m m al nan pakè paske mwen di pa gen kowona nan peyi a. Ok? Misye di mwen di pa gen kowona nan peyi a, donk li vin, li entèpele m, li arete m, mwen an eta. Ok, donk nan moman m ap la, mwen nan wout la vè pakè. Donk komisè gouvènman arete Louko Désir. Donk m alète tout moun, nou pral tande pou nou wè sa l pral di nou. Men premye bagay, premye reyaksyon li di m, mwen mande kote manda a, li di m non depi komisè a deplase pèsonèlman, donk li pa bezwen manda, donk li arete m, li vin arete m nan Radyo Eklè. Ok? Donk mwen nan wout la, m prale, donk nan pakè. Donk li pa prèt tann. Men fò mwen di w men se sirèn sou tout lari a nan Dèlma. M gen prèske 7 machin k akonpanye m la. Tankou se yon bandi nèg yo vin chèche. Tankou se yon bandi ke komisè gouvènman vin chèche, donk ki fè yon bagay grav nan peyi a. Ok? Donk mèsi anpil e kenbe la mesye. Louko, Louko, Louko. Wi, wi. Ok, dakò, men e m poko konprann byen, kisa komisè gouvènman repwoche w? Bon, premye apwòch li a, li di m ke m pa ka di tout gwo bagay sa nan peyi a, mwen di ke pa gen kowona nan peyi a. E sa, m pa kwè l jistifye okenn kote. M gen nenpòt 3 mwa, se mwen k ap fè sansibilizasyon kowona nan peyi a. Ok, donk m pa konnen, m pral gade m wè. Kòm yè m te fè gwo deklarasyon nan peyi a, m pral konnen. Ok? Ki deklarasyon ou te fè yè? Non, yè m te di ke mas yo fòk yo fèt ann Ayiti. Ok? Fòk mas yo fèt ann Ayiti. Donk la, mwen nan machin la. E tankou se yon gwo bandi nèg yo vin arete la, Gary Newbon. Gwo bagay! Tankou se yon gwo bandi, nenpòt 7 machin la, nèg lourdement armé. Donk m nan wout la pou pakè. Sirèn sou tout Dèlma, skandal piblik. Ok, e mentnan, e ak kiyès ou ye? Èske w pou kont ou? Mwen pou kont mwen. Men se devan byen maten yo arete m, ekip mwen. Non, m poko menm gen tan pou avoka. M poko menm gen tan pou avoka non. Ou pa gen tan pou avoka. Ok. Ok, dakò. Mentnan, èske komisè gouvènman avè w? Kiyès? Komisè gouvènman avè w? Komisè a devan nan machin. E gen 2 lòt, gen 3 lòt machin ki akonpanye l. Mwen nan machin lapolis. Gen 2 lòt machin dèyè lapolis, donk tankou se yon gwo bandi nèg yo arete la. Yo pran wout Dèlma tanto avè m, m pa konn kote yo prale avèk mwen, m pa konn si se blokis la y ap eseye kontwole, men nan moman m ap pale avè w, yo pran wout avèk mwen la, Dèlma tanto ki pa wout vè pakè ditou. Ok? Dakò, Val Kanpay pa kontinye kesyon pou Louko. Sa di ke komisè gouvènman leve Louko, li anlve m la. Sa di ke m pa konn kote m prale, mwen nan Dèlma 33, mwen Dèlma 31 la, m ap antre Dèlma 31. Donk, mentnan, Louko Désir, èske w ta gen yon mesaj? Louko Désir, èske w gen yon mesaj pou popilasyon an, piske komisè lan debake la, l vin pran w, e pa rapò avèk deklarasyon ke w fè, èske w santi gon bagay anba anba k ap maniganse? Bon, ekoute, la mwen Dèlma 31, donk, mwen nan sou Dèlma 31, m pa konn kote m prale, oke? E kounye a mwen vire, m ap vire Dèlma, gen nèg k ap vire avè m la Dèlma 33 la. Y ap vire avè m Dèlma 33, yo di m soti Dèlma, mwen antre Dèlma 31, kounye a m ap vire Dèlma 33 la, e bò Sen Lwi Gonzag, oke? Ebyen, Louko Désir, Louko Désir, ou mèt rasire w ke si komisè gouvèneman an te manke popilè, apati de jodi an la, misye sipèsta wi la. Ok, m pa konnen. Donk, misye vire avè m la, mwen Dèlma, mwen Dèlma 33 kounye a. Li soti sou Dèlma, li antre Dèlma 31, li vire kounye a avèk mwen Dèlma 33. Mwen egzakteman nan kafou e Sen Lwi a, anba limyè Dèlma 33. M pa konn kote l pral avè m. Ok, li eskòte m la, nenpòt 7 machin avèk dèzòm lourdement armé. Donk misye di m li entèpele m kounye a, misye ap fousi nan Faustin Premier. M pa konn si se nan radyo ke l ap tounen avè m paske m sot nonmen l, m pa konn sa l ye. Èske w pa gen yon mesaj, paske la avoka w poko okouran, donk mentnan èske w pa gen yon mesaj pou avoka yo? Avoka m se laprès la. Avoka m se popilasyon an. Se sa fè ke sa Scoop, Scoop m ap pale la, e Radyo Eklè menm an dirèk. Kounye a mwen Faustin Premier. Ok? Mwen nan machin la, Faustin Premier. M pa konn kote m pral la, menm si se tounen l ap tounen avèk mwen nan Radyo Eklè. Donk se mwen Faustin Premier kounye a la. Epi m ap vire la. Mwen soti sou Dèlma a, li rantre avèk mwen Dèlma 31. Kounye a li rantre avèk mwen Dèlma 33, mwen Faustin Premier kounye a la, direksyon Dèlma 75. Se wout sa ke m ap pran la pandan m ap pale avèk w la. M pa konn kote l pral avè m. Ok? Donk, sa di ke, kòm mwen di w, se tankou se yon gwo bandi. Ok, nèg yo vin arete la, donk nan peyi a. Se yon gwo bandi la, nèg yo vin arete nan peyi a. Èske Louko Désir? Mwen toujou Faustin Premier. Misye ap fonse la toujou la. Li pral, m pral tonbe sou Dèlma 75. Louko Désir. Toujou la, wi. Èske ou panse se yon arestasyon oubyen se yon fòm de balad, se yon pwomnad y ap fè avè w la? Li se yon arestasyon, ok? Li se yon. Ok. Misye, li kanpe kounye a. Kounye a li kanpe. Kounye a komisè a kanpe la. Mwen nan machin pa m nan. Kanpe telefòn nan. Oje fèmen. Rete sou liy nan la. Rete la sou liy nan jiskaske w rive kote w prale. Rete sou liy nan la jiskaske w rive kote w prale. Louko Désir, Louko Désir. Medam, mesye, n ap swiv Louko Désir ki nan men komisè gouvènman an. Donk nou poko gen feedback kisa komisè gouvènman ap fè avèk Louko Désir nan moman sa a n ap pale la. Louko Désir, Louko Désir. Nou an dirèk, donk, n ap swiv sa k ap pase nan lari. Louko Désir ki an dirèk nan men komisè gouvèneman an. N ap eseye swiv sa k ap pase la. Fò n rete sou liy lan pou n konn sa k pase. Fò n rete pou nou. N ap eseye chache konprann sa k pase. N ap eseye konprann sa k pase. E kisa ki rive la. Pou n konnen egzakteman sa k rive. E Val ak Kanpàn, Marco, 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 èske w la? Wi, m la GVBC. Marco, donk, ann reprann pou tout oditè k ap tande toupatou nan peyi a. E nan radyo Tele Eklè, yo arete Louko Désir. Se menm tèt machin ki komisè gouvènman an debake an pèsòn, paske selon komisè gouvènman an, Louko Désir di pa gen kowonaviris nan peyi a. Pa gen kowonaviris nan peyi a, se sa komisè a repwoche l. E komisè Louko Désir mande komisè gouvènman èske l gen manda depi l deplase, l pa bezwen manda. Donk Louko Désir n ap eseye wè paske tout telefòn li an, li poko rakwoche. Louko Désir. M poko konn sa k pase la, gon bout bagay ki te rive pandan tout sa la, e m poko konn sa k pase, mesye sa Louko Désir. Efektivman Gary, e jan w ap di l la, donk Louko Désir ki sanse sou zòn arestasyon li, e donk nan an plen travay, an plen travay nan radyo Eklè, donk komisè gouvènman an arete Louko. E li arete l paske li di, ok, donk li di Louko ta di ke pa gen kowonaviris an Ayiti. Bon, nèg la, e k ap gate moun nan bagay sa. Nèg konora. Donk, akoz yon sitiyasyon. Sitiyasyon konplike. Paske, se sa, se sa, se sa GPPC. Sitiyasyon eksepsyonèl jodi an la. Donk, men m pa konnen si m twonpe m, paske m tande maten deba prèske chak jou k ap pale de kowonaviris. Ok, dakò. Donk, pa rapò a sa k pase a, nou menm nou ta renmen, si nou kapab jwenn komisè gouvènman an. Donk, se t ap mye. Emmanuel Yves nan salè nouvèl la. Mande telefòn komisè gouvènman an. Bon, Louko Désir ale. E telefòn Louko a fèmen kounye a. Sa ap eseye fè yon vire pou wè nan salè nouvèl la si nou jwenn telefòn komisè gouvènman an pou n kapab fè yon ti pale avèk komisè gouvènman an pou n konnen egzakteman sa ki rive. Donk, l'affaire aujourd'hui, c'est l'interpellation de notre confrère de Radio Télé Éclair, Louko Désir, donk ki rele n rapidman, y arete l epi nou oblije mete l an dirèk pou n konnen egzakteman sa k pase, li di li nan men komisè a. Gary. Mesye, fò nou fè yon swivi rapid. Gary. Fò nou rele tou Frantz Duval, fò nou rele tou nèg a mi yo, fò n rele lòt konfrè de la presse, e pou n konnen egzakteman sa ki pase nan kad arestasyon Louko Désir la. Alo, Gary. Rapid, hein? Alo, Gary? Wi, wi. Nou ka eseye rele komisè a sou 37 66 21 70. 66 21. Ou 37 66 21 70. 70 ou 66? 70, 37 66 21 70. Donk, enben, nou mèt tounen la. Vwala. N ap tou eseye wè si n ka jwenn li an dirèk. Tout à fait. Ale, nimewo se ba nou an 37 66 21 70 la, li pa disponib. Pa konn si w gon lòt? Non, mwen pa gen lòt, Gary. Mwen pa gen lòt. Se sa nou genyen, nimewo telefòn sa pa disponib. An atandan, nou ka wè, nou ka pran Watson Désir, Watson Désir. Ki rive sou nou, men ki ap jere pa Leta. E nan tout peyi sou latè, nou wè ke Leta gen yon wòl krisyal e primòdyal ke l jwe. Sof dout ki gen an Ayiti, se pa rapò a mòd Leta ke n genyen ki prèske yon Leta vid tankou yon boutèy, paske l pa vrèman gen lajan, li pa gen mwayen pou l jere yon ansanm de kriz ki te deja genyen depi plizyè ane, pa bezwen pale de kriz sa a ki rive sou nou, kote ke otorite yo, m gen enpresyon, yo pa t panse l t ap rive, oudimwens li rive, men tèlman pa gen mwayen pou jere kriz lan, le minimòm ke n genyen, nou sanse melanje tout ansanm e rezilta yo on ti jan difisil, tankou m te di l yè, les autorités sont jusqu'à présent un peu floues nan desizyon k ap pran, nan fason y ap jere kriz lan. Nenpòt ki otorite ki entèveni nan laprès oubyen avèk pou l pale avèk nasyon an, ou gen enpresyon se menm bagay k ap di nan lari an, nenpòt pwofàn, se prèske menm bagay yo k ap di, ou pa santi otorite de Leta li respekte e ou pa santi lè y ap pale kòmsi m ta di w popilasyon an vrèman konnen se dirijan k ap pale avè l. Malerezman, malerezman paske si nou pa fè yon minimòm efò bò kote popilasyon an pou nou konprann otorite yo, pou nou aksepte ke se yo menm nou genyen kòm otorite, se nan mitan n yo sòti, se pa de parachite, de moun ki soti nan syèl oubyen kèlke pa ou dans le vide. Donk se de moun ki ap viv ansanm avèk nou, ki nan popilasyon an, ki ap avanse e anfèt ki yo menm gen de desizyon y ap pran. E nou kwè ke jiskaprezan, menm si gen de moun ki santi scoop la on jan trè egzijan pa rapò a gouvèneman an, pa rapò a chèf leta a, pa rapò a chèf gouvèneman an, nou kwè ke se paske se de bòn gè, paske nou ta renmen bagay yo fèt otreman. Paske nan jan yo t ap fèt deja a, si yo te bon, nou pa t ap bezwen chanje pèsonèl yo a chak fwa, menm si tout moun konnen ke lè pèsonèl yo chanje, pèsonèl politik yo sitou, o nivo gouvèneman, o nivo dè direksyon jeneral, trè souvan c'est une question de séparation pou pèmèt ke anpil lòt moun vin sèvi la Repiblik. Men, an menm tan, sèvi fanmi yo, pwòch yo, zanmi yo, wè, konkonbrèt yo, wè. Donk, men pa vrèman pou sèvi peyi an. Donk, nou prezan ankò yon fwa apremidi an. Nou te di l yè, nou twouve jiskaprezan, le Premier ministre Joseph Jouthe ka fè mye, il reste encore flou, e nou panse ke tout eksperyans ke l genyen, tout kapasite ke l genyen, ke l mete l nan balans lan. E nou kwè ke kanmenm nou sipoze ke l gen yon trè bèl ekip ki akonpanye l pou ke yo fè le pli vit ke posib, gen de rezilta, gen yon konfyans yo jwenn nan popilasyon an pou desizyon y ap pran yo kapab pase pi byen, paske si w ap deside pou yon gwoup moun ki pa konprann ou, ou kapab pran yon bòn desizyon, epi pèp lan, pou moun ou pran l lan, li pa konprann, e finalman l vin tankou se yon movèz desizyon. Se sa k fè ke m panse l ap ankò mye pou yo eliside, pou yo plis klè ke posib avèk pèp ayisyen an, Paske menm pèp sa a ki konprann ou jodi, demen l ka pa konprann. Wè? Oubyen menm pèp sa a ki pa t konprann ou jodi, demen l ap konprann. Donk jodi a nou bezwen fè harmonie entre les deux pou n konnen ke n gen des forces et des faiblesses. Men sa n vle fè la a, se jere kriz lan, travèse enpas sa a pou n anpeche dega yo wè, kantite dega n ta gen pou n genyen avèk kesyon kowonaviris, pou n pa genyen yo. Donk nou prezan ankò yon fwa, medam, mesye, nou pral kontinye fè deba, men jan n anonse l deja, n ap gen pou n genyen Doktè Franche, epi nou menm de tanzantan k ap eseye fè va e vyen yo. Donk nou prezan, tout ekip lan la pou ke nou avanse. Présimon Jean, bonsoir. Bonswa kanmarad Joseph, m ap salye tout moun ki branche emisyon Ayiti Deba nan lè sa a. Nou kontan nou retwouve moun yo ankò, jan nou konn fè sa dabitid aprè midi a pou nou ka fè ti pale. E aktyalite a li kenbe l retni pa le bon, mikwo sa gen ap bay pwoblèm. Gade pou wè la. Bon, ok. E ben se mye mentnan. Ok. Enben, nou la aprè midi a ankò, nou pral pale. E youn nan premye bagay pou nou di, se ke nou genyen plis pase 1 milyon moun. Nou gen plis pase 1 milyon moun ki gentan atenn pa kolera, pa, m di kolera, pa kowonaviris la dan lemond. E nou gen prè de 60 mil moun ki mouri. E nou gen prè de 60 mil moun ki mouri. Gen plis pase 1 milyon moun ki gentan enfekte pa maladi a e genyen plis pase 50.